Men kòman w ap kapab jwenn chak grenn videyo ke ou gade sou TikTok la, chak grenn kòmantè ke ou fè, men fason pou jwenn tout yon sèl kote, w ap jwenn tout bagay sa yo san pwoblèm, san pwoblèm. Èske w te konnen chak grenn videyo ke w gade sou TikTok, chak grenn kòmantè ke w fè, TikTok mete tout nan yon lis pou ou, yon fason pou w kapab rejwenn yo ankò? Gen anpil moun ki toujou ap kòmante anba videyo moun, y ap mande pou moun touche kòmantè yo pou yo kapab tounen nan videyo sa ankò, oubyen tag yo pou yo kapab tounen nan videyo sa ankò. Se paske yo pa konn kote pou yo jwenn chak grenn videyo ke yo gade sou TikTok, ki bò pou yo jwenn lis sa, pou y al jwenn videyo ke yo sot gade yo, ke yo te gade yo sou TikTok. Ebyen, mwen pote videyo sa pou ou, mwen pral montre w kote pou jwenn tout videyo, tout kòmantè ke ou fè sou TikTok. E pa bliye, si w renmen sa k ap fèt la, si w renmen ide a, pataje videyo sa bay plis moun yon fason pou w kapab ede chanèl sa avanse pou pi devan. Si se pou la premye fwa tou ke w tonbe sou chanèl sa, kisa w ap fè? W ap bay videyo sa yon grenn like. Apre sa, w ap voye je w ankò anba videyo a, w ap wè bouton ki make s'abonner oubyen subscribe. W ap peze l, w ap vin wè yon ti klòch, w ap aktive ti klòch la, w ap retire l nan pèsonalize, w ap mete l sou tout, se yon fason pou w ka jwenn chak grenn videyo ke nou poste sou chanèl pa w la, Jacko News Production. N ap pran poz, n ap tounen. Ok, byen rapid, nou prale e n ap antre nan aplikasyon TikTok nou an. N ap antre sou pa m nan, la m rive sou li, mwen sou pwofil mwen la, m ap teke foto pwofil anba. Nòmalman ou rive sou kont lan, ou teke foto pwofil anba, kounye a la ou vin rive sou pwofil TikTok ou a. Pa bliye ou sou pwofil TikTok pa m nan, ou kapab abòne, epi si w ta vle al swiv nou, ban love la sou YouTube, w ap annike peze ti logo YouTube la anba pwofil la, l ap mennen w dirèkteman sou chanèl YouTube pa m nan, epi al ban m love la. Ok, n ap kontinye, n ap peze 3 ti ba ki sou bò dwat anlè nèt la. 3 ti pwen yo, nou peze l. Kounye a nou pral nan paramèt e konfidansyalite, twazyèm pati anba nèt la, nou peze l, li mennen nou la. Kounye a nou prale nan istwa de kòmantè e de vizyonaj. Istwa de kòmantè e de vizyonaj, nou peze l, li mennen nou la. Kounye a, nou ap peze istwa de vizyonaj. Nou prale nan tout videyo ke nou te gade sou TikTok yo. N ap jwenn tout la nan lis sa la. Nou jwenn tout videyo ke nou te gade sou TikTok. La se konsa pou jwenn tout videyo ke ou gade sou TikTok. Apre sa, nou pral fè bak pou n ale nan istwa de kòmantè. Istwa de kòmantè. Nou pral gade tout kòmantè ke nou te fè anba videyo. Kèlkeswa videyo ke nou te kòmante anba l yo, tout kòmantè yo ap parèt la. Ok. Nou fin gade vizyonaj yo, tout videyo ke nou gade sou TikTok yo, men lis la. Kounye a nou bak, nou prale nan dezyèm pati a, istwa de kòmantè. Nou pral gade tout kòmantè ke nou te fè. Men lis la la. Sa n ap gade la, sa se lis tout kòmantè ke nou te fè anba videyo TikTok. N ap jwenn tout la. Nou pa bezwen nan di moun tag mwen oubyen touche kòmantè m lan, like kòmantè m lan pou m kapab tounen ankò. Ou pa bezwen fè sa. La depi ou te gade yon videyo sou TikTok, ou te gade yon videyo, ebyen w ap tounen nan lis sa la, w ap jwenn tout videyo ke ou te gade yo, w ap jwenn tout la avèk tout kòmantè ke ou te fè sou TikTok yo la. La mwen espere ke tout moun konprann videyo sa, ke videyo sa fè w plezi, ke ou renmen travay la. Pa bliye si w renmen travay la, travay ke n ap fè a, e bay videyo sa yon grenn like epi pataje l, voye l sou tout gwoup, sou tout rezo, bay tout zanmi ou yo. M renmen nou anpil, anpil love, à la prochaine pou yon pi bèl, pi bèl. N'oubliez pas d'aimer la vidéo et de vous abonner à ma chaîne, c'est la seule façon de nous aider à grandir dans la communauté.